Ti Benley, m pa t ap gen pwoblèm ou masisi. Men nan nivo pye w kwochi a la, kounye a pou yon moun ta pèdi tan l al foure bra nan deyò. Exact gason! Ok guys, nan yon video Ti Benley te fè kote ke li tap mande fanatik li yo kijan yo ye e li tap fè yon bann jès kote ke li te ka pwouve ke li se yon sèks feminen. Ebyen vwala, Prezidan Jojo li menm ki tonbe sou video sa, ki pran video sa, ki travay sou video sa, e Ti Benley rive bay repons video sa. Ebyen vwala, nou pral baw gade video sa a, epi wap konprann tout kijan. Men Prezidan Jojo ta sanble fè konnen Ti Benley se yon masisi. Ebyen guys sa frape Ti Benley nan fason ke l pale. Ann al wè reyaksyon 2 mesye sa yo nan video a. Ann ale guys. Hello hello guys, kòman nou ye? Fanatik mwen yo anfòm? Nou anfòm guys? Em. Kite yon like, kòmante sa w vle, ou granmoun dwèt ou pou ou. Ok Ti Benley, m pa t ap gen pwoblèm ou masisi. Men nan nivo pye w kwochi a la, kounye a pou yon moun ta pèdi tan l al foure bra nan deyò. Exact gason! Ti Benley menm si w ta masisi tout bon, wè w ap soti tèt ou ti bout pa ti bout. Menm si w ta masisi tout bon, wè 2 milyon followers ou genyen an, yo ka tounen 2 milyon èdmi. 2 milyon pèsekisyon nan mouda w. Konnya mwen kap imajine m 2 ti pye Ti Benley ki tankou se parantèz. On gason pral ouvè l pou met bra nan mouda l. Kòm ou gentan di konsa pou nou fè nenpòt kòmantè nou vle, di sa nou vle, sa pa gade w. Ti Benley monchè, gèt manman w tande. Sa kap fèt, sa kap fèt guys, kòman nou ye? M vin pale avè nou konsènan de videyo sa. Yeah, m kwè nou tout ka wè l, videyo sa ap sikile, tiktokè pran l fè koulaj, kap pale yon pakèt bagay ke l pa menm konnen kisa lap di an menm. M pa nan kont a moun menn, m pa nan anyen a moun bro. M just fè videyo m bay funny, bagay sa yo. Epi nou pran l pèsonèl, di yon pakèt bagay, this that bagay sa yo. E, epi, nan fen videyo a menn, misye joure nan fen videyo a. E kòmsi se yon moun li te gen kont avè l menn. Bon, m sezi pou nou. Bon, e fò n pase sou sa. Epi, gon kòmantè menn, m tonbe sou li. Misye di, nou pa regrèt nou pèdi w nan jenès maskilen an. Paske nou pa t janm gade w tankou yon gason konplè. E kont sa a, m wè l ki fè plizyè vye kòmantè. Mwen ap swiv li menm. Zanmi m, ban m di w yon bagay frè m. Ban m di w yon ti bagay. Vini, vini, vini. Vini m di w yon ti bagay. Kòm m wè w pa konn sa w di an, men m wè nivo w ba anpil. Antanke yon gason, bagay sa yo men, nivo w ba anpil. Ou minim. Imajine w menn pou w fè yon kòmantè konsa. Kisa k yon gason konplè pou ou? Yo, antouka, m pap pale sou sa non, m ap kite moun nan comment yo reponn ou pito. Ak sa w di a menn. Ok?